touche k ap ret tann ou. Gerizon y ap chèche, y ap ret tann ou. Lematen lè n leve, de wa pou n touche. A midi pou n kanpe, se sou ou n konte. Leswa lè n al kouche, sou kont ou n kouche. San rezèv nou bezwen w, n ap rele w touche. Genyen ki aflije, ki anvi swiside. Prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez. Car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, rentrez. Car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes semblables à un songe qui, le matin, passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin et elle passe, on la coupe le soir et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un songe. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due? Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Éternel, reviens jusques à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur leurs enfants. Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous, affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Frères et sœurs bien-aimés, ke pè e gras Bondye avèk nou chak. Maten an, nou beni non Bondye ki fè nou reveye kòm chak jou sur Radio Bonheur 6-7, reveye ak Bondye. Nou kontan pou chak frè e sè nou yo dispèse aux quatre vents ki la avèk nou maten an. Nou salye nos frères et sœurs k ap koute depi Cap-Haïtien sur Radio Centre de Vie, yo menm ki branche nan nòdès peyi Dayiti sur Radio Puissance Inter nan Trou du Nord. Nou salye zanmi yo ki Pòtoprens. Nou salye Sendomeng, nou salye Providenciales, nou salye Bahamas. Nou salye tout frè e sè ki branche, k ap koute nou e depi Brezil, Chili, Meksik, Kanada, e yo menm ki branche depi Lafrans. E nou salye tout zanmi ki Chin, ki Japon, tout oditè nou yo ki branche depi lakay nou Kentucky. Bon revèy maten an, bon revèy, nou kontan pou nou la jodi madi sa ki se 8 fevriye 2022. E jan n te anonse yè, n ap gen yon emisyon espesyal nan madi gad manje a, n ap gen yon emisyon espesyal an memwa de chantè, de pastè Claude Louissaint. Genyen divès entèvansyon ki pral fèt nan emisyon jodi a. Gen mizik Claude Louissaint ke w pral tande tou, w pral tande vwa l tou. Donk, se yon emisyon ki dedye an memwa de ce serviteur e de li menm ki te bay tout tan li, tout talan li e dans la vigne du maître. Nou kontan pou la jodi a, byenke sikonstans la yon ti jan difisil, men kanmenm, e nou pral salye depa de ce grand serviteur. Ou branche sou Radio Bonheur, la voix des Haïtiens de Kentucky. Bon revèy a tout zanmi. Kanpe, se sou ou n konte. Leswa lè n al kouche, sou kont ou n kouche. San rezèv nou bezwen w, n ap rele w touche. Genyen ki aflije, ki anvi swiside. Genyen k. Senyè, nou apwoche, n ap ret tann ou, ak kè nou aswafe. Un mapou vient de tomber et toute la forêt est secouée. Oui, nous sommes tous secoués par la mort du pasteur, chanteur, dramaturge Claude Louissaint. C'est Malherbe qui disait : Quand la mort sépare ce que l'amour a joint, celui qui ne s'émeut à l'âme d'un barbare ou n'en a du tout point. Ce jeudi 3 février 2022 fut un matin de tristesse quand on a appris la mort du pasteur Claude Louissaint. Ce fut une véritable douche écossaise. On savait qu'il était malade, mais on ne s'attendait pas à un départ si tôt. L'Éternel a donné, l'Éternel a ôté, que son nom soit béni. On appellera Claude Louissaint et il ne répondra plus. Mais ses chants et ses prédications continueront à frapper nos tympans. La Radio Bonheur sympathise avec la famille et que Dieu essuie les larmes de chacun d'eux. Radio Bonheur, la voix des Haïtiens de Kentucky, émission spéciale pour nous saluer départ de pasteur Claude Louissaint. E nou di oditè yo nou regrèt ke nou pap ka fè dedikas jodi a, paske tout emisyon an se pou salye depa de ce grand serviteur, e donk nou pap ka fè dedikas, paske gen anpil moun ki pral pran lapawòl jodi a, e gen moun k ap mande chan Claude, men nou pa ka gentan jwe tout chan yo, ou wè n ap ba w ti moso nan chak. Eskize m si m di Claude, paske se konsa n te konn rele lè n kòmanse nan radyo an 1988, Claude Louissaint. E lè sa l te senp atis, apre sa l vin pastè. Donk, e n ap navige ant Claude Louissaint, pastè Claude Louissaint, atis Claude Louissaint. Donk, se sa. Premye moun ki pral pale nan emisyon jodi a, se son fils, le pasteur Kelly Louissaint, ki pral di nou ki moun Claude te ye. Gen bagay li pral di de Claude ke n pa t janm konnen. W ap eskize nou pou son an avèk pastè Kelly Louissaint. Li gen kèk ti bri ladan li, men eseye tande l kanmenm. N ap tande pitit pastè Claude Louissaint, pastè Kelly, ki gen menm vwa avèk papa l, Claude Louissaint. Auditeurs de Radio Bonheur, nou gen avèk nou pastè Kelly, Kelly Louissaint, le fils de feu pasteur Claude Louissaint ki avèk nou, ki pral pale nou un petit peu de papa li. Donk, nou kontan genyen l jodi a. Bonjour, pasteur Louissaint, e ke Bondye beni w. Pale nou de papa w, Claude Louissaint. Bonjour, bonjour, pasteur Philippe. E n ap salye tou tout oditè Radio Bonheur ki branche jodi a emisyon sa ki gen petèt yon pati ladan l oubyen ki dedye tou senpleman à la mémoire de papa mwen, le pasteur Claude Louissaint. Nou pa gen anpil tan, li yon ti jan difisil pou m rezime lavi papa m paske mwen viv 41 an ansanm avèk li. Men mwen kapab rapidman di ke se yon nonm ke mwen te pran kòm modèl depi m timoun jiskaske l kouche sou kabann lopital pou anvan Bondye rele li. Paske se yon moun ki genyen yon rektitid patikilyè, yon disiplin, ki gen le goût de l'excellence, ki gen yon amour pour la connaissance de la parole de Dieu, e sa l genyen kòm don e talan, li itilize tout pour la gloire de Dieu et pour la construction du royaume de Dieu. Se la rezon pou lakèl li genyen anpil konpozisyon de kantik ke anpil legliz adore avèk yo, menm legliz ki pa nesesèman de konfesyon de fwa pwotestant, yo chante mizik papa m yo paske yo pa baze sou relijyon, men yo baze sur la volonté de Dieu, sur la Bible et sur les réalités éternelles, les choses éternelles. Se yon nonm ki te miltidimansyonèl, li te fè teyat, li te gen yon twoup teyatral, yon konplèks kiltirèl Les Réalistes, ki te gen de volè, yon volè ki te konn fè teyat, e se nan volè sa li te konn prezante dè sketch, pami yo Baboukèt la tonbe, ki te dabò yon emisyon ke l te konn kenbe sou Radyo Limyè, e ke l te jwe teyat la a plizyè zandwa, nan plizyè lye ann Ayiti tou, dans les années 1980 jiska 1986. Li ta pral fonde, alò nou pa vle pran twòp tan, men. Ok, sa va, mèt kontinye. Valencia Football Club de Pétion-Ville. E li se youn nan manm fondatè Valencia Football Club de Pétion-Ville, ki egziste toujou e ki nan moman fineray yo samdi ap vini pou onore memwa pastè a tou. Men nan tout dimansyon l te genyen yo, genyen, nou p ap ka pale de tout non, men n ap travèse nan lè li fonde legliz Mahalaleyèl an 1993, kote peyi a te genyen gwo difikilte. Nou menm kwè te genyen anbargo pou peyi a nan epòk sa a. Legliz la ta pral fonde le 7 fevriye 93, epi Bondye pral mache avèk legliz la pandan 29 an jiska ojodwi. E Bondye pèmèt li reyalize anpil bagay pou li. La prédication de sa parole, tout mizik li konpoze ki rekonfòte moun, ki elve nanm nan yon dimansyon ki pi elve. Men sa, youn nan bagay ki make m, se ke depi piti, m pa janm jwenn papa m nan yon lòt bagay ki pa aktivite pou fè Bondye plezi. Se sa. Se ke m sonje m te gen anviwon 4, 5 an, li te gen yon kanpay devanjelizasyon l te fè avèk yon pwojeksyon film ki rele Lanfè, e l te fè l nan plizyè kote nan peyi a. A chak fwa te gen pwojeksyon sa a, film sa a ki rele Lanfè, apre pwojeksyon an, l te preche lapawòl e anpil moun te pase des ténèbres à l'admirable lumière de Dieu. Se an kèlke sòt yon rezime de lavi pastè Claude Louissaint ki te tou yon karateka. Ah bon? Li te pratike Shotokan, li te senti nwa, li te gen dojo nan Petyonvil lè l te pi jèn. Ah bon? Men menm lè l te kite fè karate aktivman, nou menm ki piti, chak samdi maten, li te konn leve byen bonè pou l montre nou fè karate. Epi, lè nou fin fè karate de petèt 6 è a 8 è, a 9 è nou retounen pou l vin montre nou fè mizik. Se te lavi nou sa. wi, non sèlman pou fanmi li, men pou anpil lòt bagay ki fè pati des grands idéaux de l'homme. E nan literati, nan rechèch, nan tout bagay. Se sa, men premye fwa m tande w, e mwen wè ke se pastè Claude Lucien k ap pale, e sanble ke w swiv misye a la lettre. Alò, vwa, m panse se yon eritaj li ye, se pa yon eritaj materyèl. Paske se, m panse se Bondye li menm ki planifye l konsa, paske yon moun pa ka transmèt yon lòt vwa l. Se jis, m panse se le travail de Dieu, se volonte li ki fè m sòti konsa. Se sa. Donk, Pastè Claude Louissaint, finerè l ap chante ki lè? Bay yon ti pe pwogram de fineray lan pou wikenn nan. Fineray yo ap chante samdi maten, ekspozisyon 6 è 30, 8 è, epi seremoni finèb la ap kòmanse a 8 è. Men la famille reçoit les 2 jours d'avant, le jeudi et vendredi, toujou a legliz Mahalaleel a Delma 33, de 4 è a 7 è. Mèsi, pastè Kelly Louis. Vwala, se te pastè Kelly Louissaint, pitit pastè Claude Louissaint ki t ap pale de papa li. Donk, kòm mwen di w ke emisyon jodi a se yon emisyon espesyal en l'honneur du pasteur Claude Louissaint. Donk, sa k fè ke nou p ap fè dedikas pou n salye oditè jodi a, paske emisyon espesyal e nou konnen gen anpil moun k ap tande, gen fanmi nan k ap tande tou, Pòtoprens ki branche. Donk la, gen anpil moun tou k ap swiv nou atravè lemond pou n gentan di kiyès Claude Louissaint te ye. Yon mizik Claude Louissaint ke m te renmen jwe anpil lè m te nan radyo 80H, mwen t ap fè Voze a Favori 7 è 30 du soir, avan frè Elima, e mizik sa a, m konnen ou sonje mizik sa a trè byen. Se yon mizik ke anpil moun te renmen tande. Li te rele Farawon. Chak lè m jwe mizik sa a, m kontan nan albòm Claude Louissaint an. Kòm mwen di w, se yon emisyon espesyal an memwa de pastè artiste Claude Louissaint. E mwen genyen kounye la yon, m ka rele kavalye polka m paske nou rantre nan 80H ansanm. Se frè Raphaël Elima Mondésir ke n rele Rèm ki ta pral fè Voze a Favori apre ke n te fin kite plizyè lòt emisyon ankò, men antèn nan. Donk, frè Elima Raphaël Mondésir, li vle di kèlke mo pou salye depa de pastè Claude Louissaint. Nou te entèvyouve frè Elima Raphaël Mondésir, ann koute l. Auditeurs de Radio Bonheur, nou gen avèk nou jodi a yon ansyen animatè de la radio 80H, Raphaël Elima Mondésir, ke nou rele Rèm, ki pral fè yon ti pale de Claude Louissaint. Nou konnen ke Elima te anime plizyè emisyon nan radio 80H, Voze a Favori, se yonn nan yo. Donk, bonjou frè Elima. Bonjour Pasteur Frantz Philippe, bonjour à tout auditeur de Radio Bonheur. Mwen gen bonè pou m rankontre nou jodi a pou m patisipe nan yon trè bèl emisyon ke Pasteur Frantz ap fè nan kad de, je dirais un hommage à yon gran mizisyen, yon gran chanteur évangélique. Luc, Cap Haïtien ap tande w, Nòdès ap tande w, e frè Elima, tout fanatik Vouzan Fabri ap tande w, m ap kite w salye yo byen avan. Ebyen, se yon trè bèl okazyon pou m salye tout oditè de Vouzan Favori, de Mizik Lakay, Me antèn nan, kite wòch yo pale, ainsi parle l'Éternel. E mwen salye nou, m kontan, m kontan pou m salye nou nan tout depatman Ayiti, paske Radyo Bonè li touche tout kwen nan peyi Dayiti. E se vre ke nou pa twò aktif nan radyo, men m pa janm bliye oditè yo, m pa janm bliye bon moman m konn pase o mikwo avèk yo, bon moman m konn pase avèk nan entèraksyon nan radyo T4VH, Pastè Frantz. Fòk mwen di ke Elima Raphaël Mondésir se moun menm peryòd avèk mwen menm, nou antre nan radyo 80H ansanm e nou toujou abitye jwe mizik Claude Louissaint. Lè premye albòm nan parèt, m konn fin jwe l nan maten, Elima jwe l nan apremidi, n ap chèche li. E Elima, sa sa vle di pou ou lanmò Claude Louissaint? Monchè, kite m di mond evanjelik la pèdi yon gwo potorik gason, yon gwo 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 chantè. Claude Louissaint pou mwen menm te chantè, li te vin pastè aprè, men nou te toujou rele Claude Louissaint, ki pèmèt ke mwen di l konsa. Le frè Claude Louissaint, pou mwen menm, li te make yon tan, yon tan, kòmsi li vin ak yon bagay ki espesyal e ki fè moun te kòmanse ap itilize yon bagay ki pa t konn fèt otrefwa. Kisa l ye? Pa egzanp, Pastè Frantz, nan albòm de, yonn nan albòm de Claude Louissaint ki gen ladan mizik ki rele Triloji, rele Triloji. Wi, se premye albòm nan. Premye albòm lan. Èske w konnen jodi a, nan pifò asanble kretyèn yo rive, lè moun yo ap fè adorasyon, ebyen mizik sa a se sanzanbaj, kenpòt dirijan yo santi ke se son pou yo rantre pi fon nan adorasyon an, fò yo rantre Jezi, Jezi. Sa vle di, anpil nan mizik de Claude Louissaint yo, yo pa rete sou albòm, yo pa rete pou yon depatman, eksetera. Yo vin tounen de byen, byen kòmen pou lemonn evanjelik. Sa, li vrèman touche m e sa m renmen. Fòk mwen di w ke katolik chante l tou nan jèn pa yo. Se pa sèlman pwotestan, men katolik yo chante l tou, e frè Elima. Se yon mizik ki yo nèt, paske gon bagay ou vle di Bondye, gon bagay kòmsi jan li ye a, m pa di two, li pa plentif, li plentif non, men m santi kòmsi li lage w pwofondeman dan ladorasyon, sa fè ke kòmsi ou pa fè efò pou sa, epi jan mizik lan ye a, m pa di se yon mizik ki fasil, men fòm objektif mizik lan menm se pou moun chante l, bon antouka li fasil pou chante. Se sa. Yes. Ou jwe anpil mizik Claude Louissaint apre mizik sa, m konnen ke gen lòt mizik ou ka fè kòmantè sou yo ankò frè Elima. Wi, wi, wi. Alò, Claude Louissaint menm, kite m apwoche sa nan sans sa m ap pale la. Pi fò albòm de frè Claude yo. Ou pastè Claude, jan w vle la, atis Claude, paske nou menm nou te konn rele l Claude Louissaint lè n te kòmanse. Sa k fè li difisil pou n rele l pastè Claude, se konsa n te konn rele l Claude Louissaint. Pastè Claude, frè Claude. Pi fò albòm, tout albòm yo fè siksè. M pa konnen, li pa fasil pou an Ayiti, pou menm nan le mond sekilye pou yon moun fè albòm, epi pou tout grenn mizik nan albòm lan mache, tout albòm ou fè soti. Pastè Claude Louissaint, m panse chak epòk li soti yon albòm, kòmsi li mache avèk le tan e li fè tan li tou. Pa egzanp, si n pran dènye albòm lan li pwodui la, m pa konn si se dènye an dat, men sa dènye sa m te konn jwe nan radyo, se sa l fè avèk la sè Toumay, Toumay Brice. Ya, mizik Mèsi, enben li gen menm, li fè, li gen menm pòte, li gen menm efè avèk Triloji. Mèsi, w ap jwenn nan tout asanble, tout asanble k ap adore, monchè, ou mèt tann, si li pa vin an premye, l ap vin an dezyèm. Ou konprann? Kote moun yo entèprete l, eksetera. Sa se vrèman byen. Se vrèman byen. M obsève sa nan prèske tout mizik, tout albòm de frè Claude Louissaint. Gen ti mizik ki te yon ti tempo fòlklò ayisyen. Mwen pa janm ka bliye. Yon yanm valou. Yon ti yanm valou. Monchè, se te byen. Albòm yo gen koulè, yo varye, eksetera. Se vre ke chak moun vini, chak moun gen pou fè yon bagay avan w ale a. Pou mwen menm, frè Claude Louissaint, li ranpli son kakwa. avèk albòm li yo ki pa albòm pou albòm, men se albòm ki itil a mond evanjelik la, li itil pou anfèt ede nou adore, ede nou louwe. Et ça, c'est vraiment le travail d'un artiste qui ne mourra jamais, je dirais. C'est ça, donc c'est quelqu'un qui vivra sa mort. Yeah, yes. Claude Lucien, nou konnen nou te wè l pase o Cap-Haïtien. Ou sonje konsè sa a? Ya, m pa sonje, se te pou 50èm anivèsè. 50èm anivèsè Radio 80 EH. Radio Télé 80 EH. E sa se te yon gwo bout konsè pou mwen, mwen menm ke moun Okap. M pa di yo rate l paske m te nan konsè la, m estime ke li te manke gen moun nan kolèj Notre Dame Cap-Haïtien. Men se te byen. Alò, imajine le frère Claude Louissaint ap jwe avèk koral la tou, Mahalaleel te la. Mahalaleel, sa, èske koral la menm, m pa konnen si Thomas te deja, non, li potko fè albòm sa a. Non, li potko fè Mèsi. Epi avèk la sœur Emma Achille, la sœur Emma Achille Placide. E Kaptenn G te la tou, Jean-Claude Jean. Jean-Claude Jean Occident Jean. Yeah. Se te yon trè bèl sware, 50èm anivèsè Radio Télé 80 EH, lè ke le frè Claude Louissaint te ale jwe nan okazyon an. Men youn nan bagay m obsève, Pastè Frantz, frè Claude pa, m pa konnen si li fè sa Pòtoprens, men o Kap-Ayisyen, m pa kwè gen yon sèn ki te resevwa l yon lè, kòmsi a gichè, epi te vin fè yon bèl konsè, m pa konn, m pa kwè sa. Non, li pa t janm gen deplasman pèsonèl. Ya, ya, konprann. Men se kanmenm, bon, pou mwen menm, se pa yon sèl, se pa senpleman yon gran konpozitè, men se yon moun, m santi Lespri Bondye te sèvi avèk li nan chwa mizik yo, nan chwa mo yo, nan chwa ritm yo, e nan pwodiksyon de albòm yo, e sa rete itil e trè itil a mond evanjelik la. Frè Claude devanse nou, men franchman, pwodiksyon li yo, se pa pwodiksyon ki prèt pou kanpe deja. Merci beaucoup, frère Elima. Se te yon plezi pou n te gen w sou Radio Bonheur. Bon, mèsi Pastè Frantz, ou ban m okazyon pou zanmi m yo, e menm si se pa Vozè favori, se pa mizik lakay, eksetera, men kanmenm, yo tande nou, e sa fè m plezi. Mèsi anpil pou opòtinite ou ban m, epi kontinye avèk Radio Bonheur, pote bonè nan chak kè, nan chak kay, chak maten, chak aprèmidi, e toultan. Mèsi Pastè Frantz. Elima Raphaël Mondésir, li menm k ap viv New York, k ap viv New York, se ansyen Radio 80 EH ki te konn anime emisyon Vos Airs Favoris. Fòk mwen di w ke gen anpil, anpil moun k ap koute, k ap koute emisyon sa, e ki branche e k ap koute bèl pwogram sa en l'honneur de Claude Louissaint, en mémoire de Claude Louissaint. E konsè sa, m anime anpil konsè Okap, men konsè sa m te anime avèk Claude Louissaint, Pierre Lachat. Pierre Lachat se yon atis fransè, se yon konsè de klas. Lè sa mwen pran Pierre Lachat depi Pòtoprens, m anime yon konsè pou li nan legliz Western de Carrefour Feuilles. Apre nou ale nan Delmas 75, legliz Batis Delmas 75, pastè Francillon, m anime yon konsè pou li. Epi nou rantre Okap pou 50èm Radio 80 EH avèk Claude Louissaint, se te gwo koze nan kolèj Notre Dame. Epi nan mitan konsè a, m di, frè Claude, gon mizik, m pa konn si w prepare l pou jwe l pou nou. M di, ou ka jwe mizik sa pou nou? Mizik di, kòman pou m fè bliye m pa ka. Claude Louissaint, hommage en honneur de gran sèvitè sa, Radio Bonheur, la voix des Haïtiens de Kentucky, relayé par Radio Centre de Vie nan vil Cap-Haïtien, epi Radio Puissance Inter depuis Trou du Nord. Nou tande frè Elima de Radio 80 EH, kounye a nou pral pran moun nan Radio Lumière. Youn nan moun ke nou pral pran nan Radio Lumière, se yon moun ki te travay nan teknik Radio Lumière, ki te konn opere pou e Claude Louissaint, emisyon ki te rele Baboukèt la tonbe. Alò, fòk mwen pale jenerasyon sa de Baboukèt la tonbe, se te yon emisyon politik. Nan epòk sa a, avan Duvalier, avèk Duvalier plito, li pa t fasil pou n te fè nouvèl. Mwen sonje, lè m nan seminè Wesleyan nan Petit Goâve, pou m tande ti nouvèl politik sou radyo Moskou, nan radyo SW, se anba yon kabann mwen desann, m ap tande l pou kont pa m. M ap tande l pou kont pa m, mwen menm mwen pè pou si lapolis tande m ap fè nouvèl sou Ayiti le soir avec René Théodore, 7 è 30 sou radyo Moskou. Epi lè Duvalier tonbe, kounye a tout radyo ap bay nouvèl, ap pale de Duvalier. Epi lè sa a, epi Claude Louissaint vin fè emisyon ki rele Baboukèt la tonbe sou radyo Limyè. Youn nan moun ki te konnen Claude Louissaint trè byen, Ebyen, nou pral tande li, se le frère David Dorsainville k ap viv Ottawa. E Claude Louissaint e enjenyè David Dorsainville, pale nou de eksperyans ke w te avèk li menm, ki lè w te rankontre Claude Louissaint? E tou dabò fò m di ke nan ane 82 yo, lè ke mwen rantre nan Radyo Limyè, Donk, sa te ban m posiblite pou m te vin konnen Claude, m ta di pèsonèlman. M te konn tande li, men lè m vin nan radyo a, sa te ban m posiblite pou m te travay ansanm avè li. Men fò m di w, Claude Lucien, pèsonaj lan, misye gen plizyè chapo sou tèt li. Misye gen tout moun ki konnen li kòm jounalis. E m kapab mete antre gimè, prezantatè, pwodiktè, e misye se yon MC li ye tou. Answit, ou konnen Claude kòm mizisyen avèk Les Réalistes epi avèk la Grande Chorale Mahalaleel. E ou kapab gen Pastè Claude Lucien avèk gwo ministè ke li genyen avèk asanble li. Donk, se tout moun sa a ke Pastè Claude li ye. Anben, tankou w poze m kesyon an, efektivman, Pastè Claude, nou rankontre li atravè Radio Lumière. Dayè, misye te direktè a la pwogramasyon pou yon bon ti tan. E se la ke nou kòmanse ap fè de bon zanmitay. Donk, tousuit apre le départ de rejim Duvalier a, donk, yonn nan bagay anndan radyo a ki te vin plis fè siksè avèk Pastè Claude, se yon emisyon ki te rele Baboukèt la tonbe. Donk, se te yon emisyon ki te konn pase ozanviwon de 6 è, 7 è, tousuit apre e 5, 6 bon jan nouvèl. Avèk Pastè Opon, se sa? E avèk Pastè Opon. Epòk sa a, radyo a te konn fèmen a 8 è di swa, e mwayennan si gen yon retransmisyon k ap fèt, yo kab ba yo petèt yon 15, 20 minit, men pi ta, 8 è 30, donk fòk radyo a fèmen. Epi, m gen posiblite te rankontre Claude tou, e antanke mizisyen. Dayè, tankou w wè m t ap e m t ap di li, ou konnen ke nou te fè yon pasaj o nivo de Alabanza avèk Carly. Donk, karyè mizikal mwen pèmèt ke lè pastè Claude Lucien te nan Radyo Limyè antanke direktè pwogramasyon, te gen yon bèl emisyon avèk jèn ki te rele Parad 5 6. Donk, chak samdi, E se lè sa a, misye, pandan l nan pwogramasyon an, li fè yon ouvèti pou tout atis kretyen yo. Dayè, se yon atis li ye. Donk, li fè yon gwo ouvèti e sa te pèmèt ke tout jèn fi, jèn gason, tout moun ki nan gwoup tou, yo ap defile atravè Radyo Limyè pou ale an dirèk, byen antandi, e chak samdi, donk pou al prezante e de bagay, se la sa y ap dekouvri de jèn ki trè talantye, ki jounen jodi a e ap fè gwo zafè nan ministè oubyen de choz pèsonèl. Ya, bon, pale m de Claude Lucin, pastè Claude Lucin, antanke direktè pwogramasyon Radyo Limyè, kòman sa te ye? Ah, pastè Claude Lucin se yon nèg de karaktè, se yon nèg ki renmen le goût du beau, du bon, se yon nèg ki trè disipline, e pastè Claude se yon moun ki pa renmen medyokrite lakay li, e se yon nèg ki trè otoritè. Men, si w ap gade karaktè pastè Claude Louissaint, ou p ap janm fè zanmi avè l. E w ap toujou di l move bagay. W ap pè li? Wi. E sa konn fè m mal lè m tande y ap di konsa, a misye se yon makout li ye. Yon nèg wi ki t ap konbat rejim nan, epi ou tande moun ap di, a misye se yon makout. Se pèsonaj la, se konsa l ye. Men lè ou vin kotwaye li, w ap wè se pi bon nèg. W ap wè misye vin yon pi bon konseye w, w ap wè se yon pi bon papa, se yon pi bon zanmi, se yon pi bon frè li ye pou ou. Donk tout moun odebi ki fè eksperyans sa, se sa y ap di w, ou konprann? Men, pastè Claude Louissaint, jan m di w la, se yon nèg ki vrèman fin nan tout sa l ap fè, ki vle ke tout afè l fèt byen, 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 byen. Donk, lè w, lè m te nan radyo avè misye, donk, misye toujou ap di, Ti Okap, ou konn sa k pase, papa, jodi a, nou p ap fè okenn erè non nan emisyon la. Nou p ap fè okenn erè non. Misye rele w Ti Okap. Wi, misye konnen se nan Nò m soti. E misye di m Ti Okap, ou konn sa k rive jodi a, nou p ap bagay. Epi toujou gen yon ti zo l ap ba w nan tèt oubyen yon ti joukèt akote. Se yon nèg ekstra òdinè. Se yon nèg ki renmen fè ouvèti pou moun. Ou konprann? Se yon nèg ki renmen peyi l. E ou kapab gade jounen jodi a atravè sèten mesaj ke l ap bay. Donk, se lanmou, patriyotis. Donk, se sa. Epi avèk, avèk sa m ta va rele Labib an men, ou konprann? L ap montre w tou sa yo. Donk, Pastè Claude, se te yon bon mizisyen, se yon nèg ki renmen bon bagay, e lè gen yon konsè, ou wè Pastè Claude li la. Donk, dèfwa misye li menm fò l tande odisyon w dabò pou l konnen sa w pral jwe a, èske sa fè pati de prezans li. Se yon nèg ki trè strik, se yon nèg ki trè strik. E menm o nivo de pwogramasyon, donk pou ta va fè kèk erè, fòk Pastè Claude pa ta va swiv radyo a ditou. Afè de moun pou vin di l la, non, fòk li konnen e se vrèman se te yon lidè, yon lidè pou mwen menm. Donk m te fè yon bèl eksperyans avè li antan k operatè e a Radyo Limyè chak aprè midi, jan m te di w o debi avèk emisyon ki te pase chak sizè, setè, ou konprann, Baboukèt la tonbe. Donk misye te gen yon lòt kolaboratè li, se te Paul Maurice François. Donk 2 mesye sa yo te fè yon trè bèl, trè bèl, trè bèl ekip. E pasaj yo vrèman te make atravè Radyo Limyè. Mèsi David Dorsainville. Donk m kwè ke Radyo Bonè remèsye w pou ti tan sa ke w te ban nou. Se te yon plezi e Pastè Frantz, ankò yon fwa mwen salye tout fidèl oditè, oditris ki enpe patou e sila yo ki petèt pou la premyè fwa yo tande m sou radyo a. M ap di yo, m konn tande wi, men se sèlman Pastè Frantz pa envite m, jou lè l envite m reponn. Ya, ya, ou pa envite moun lakay. E ti Okap ou ye, nou de ti Okap nou ye. Mèsi Pastè Frantz. Mèsi David Dorsainville ki te operatè nan Radyo Limyè, ki te travay nan teknik tou. Se yonn nan moun ki te kòm operatè Pastè Claude Louissaint nan emisyon Baboukèt la tonbe. Emisyon spesyal an memwa de Pastè Claude Louissaint, rete branche. Gen lòt moun Radyo Limyè ki pral pale ankò. Gwo potorik gason sa. Mes jours sont remplis de joie et mon cœur connaît ta peine. J'ai voyagé, mais j'ai beaucoup à voir. Mais dans mon cœur, mon plus grand désir est de te voir face à face. Où tu es, c'est où je veux aller. Tu es mon roi, tu es l'agneau, lion de Juda, descendant d'Abraham, le Tout-Puissant. Nou pa ka jwe tout mizik yo. Gen oditè ki manke mande mizik nou p ap ka gentan jwe yo tou, paske yo ta renmen tande mizik, tout mizik Claude Louissaint jodi a nèt, men ou konnen fòk gen moun ki pou pale. Youn nan moun ki pral pale la, nou remèsye Jonel D'Alexis ki te fè nou jwenn vwa de kèk moun nan Radio Lumière. Jonel D'Alexis k ap viv depi Boston, gon emisyon espesyal ke Moïse Dimanche te fè. Moïse Dimanche se gran animatè nan Radio Lumière. E la, e te gen de moun tankou Franck Doristil. Franck Doristil, se le pasteur Franck Doristil ap viv an Frans. Pastè Franck Doristil se yon pastè ki, anfèt, m ta kab di emèje avèk emisyon ke Claude Louissaint te konn fè nan samdi aprèmidi nan podyòm nan. E la, e Franck Doristil, pastè Franck, vin tounen yon gran atis. E pastè Franck Doristil, si w al sou YouTube, w ap wè mizik ki rele M ap di w mèsi Senyè, se yon trè bèl mizik. M ap di w mèsi Senyè. Donk, pastè Franck Doristil, li pale de pasaj li e kòm atis bò kote e Claude Louissaint nan Radio Lumière. Ann koute pastè Franck Doristil. E eskize m si m di de tanzantan Claude Louissaint oubyen pastè Claude Louissaint. Donk, ou konnen nou te kòmanse avèk Claude la, men tout se, tout kanmenm se moun sa ke n ap prezante jodi a ki kite nou. Ann koute Franck Doristil k ap pale. Mwen menm, premyè rankont m avèk Claude, m sonje se pa rapò a emisyon Parad 5 6. Lè emisyon an kòmanse, Claude lanse envitasyon pou tout atis ki vle patisipe. Ou sonje apre, pandan peryòd diktati lan, e menm apre, atis yo te kòmanse ap boujonnen tankou dyondyon. Men Claude te anime ak yon espri pou te ankouraje atis yo, pouse yo pwodui, pouse yo devlope talan yo. E lè emisyon sa a lanse, enben, etandone ke m te konn patisipe nan kèk emisyon radyofonik avan, m di, bon, bon, m pran chans mwen avèk Claude Louissaint. E ilèvrè ke lè m ap tande animasyon l, lè m ap tande emisyon li, m wè se yon nèg ki trè rigoure, ki menm yon pèfeksyonis, m di, bon, enben, m ap pran chans mwen, m pral rankontre Claude Louissaint. Enben, premyè rankont m avèk Claude Louissaint, m prezante m kòm atis kretyen, tou sa. Claude envite m nan youn nan kabin Radio Lumière, youn nan estidyo yo, pou fè konesans avèk mwen. Mwen menm, m on ti jan pentad, mwen, paske m pa konn kisa l pral di mwen. E li envite m, li di m kòmanse jwe kèk chan pou li. M kòmanse, m wè l ap suiv, l ap suiv. Epi apre sa, li pwoche pi pre mwen. Li kòmanse poze m kesyon. A, m di, bon, sa genlè ap mal pase. Poutan, Claude, lè l ap tande yon moun k ap jwe yon mizik, li pa sèlman tande tèks la, men li antre ladan. Claude te di, monchè Franck, m envite w pou w patisipe nan konsè sa a. M pa t santi m te prè, men li te tèlman ankouraje m. Claude se yon vrè coach li ye nan sans sa a. Nenpòt moun, menm si w ta fèb, dekouraje, aflije, depi w rankontre avèk li, l ap bouste w. Enben, Claude te ede m vrèman, m te prepare m pou m te patisipe nan konsè sa. Se youn nan pi gwo souvni yo. Dezyèm souvni, tout moun ki abitye swiv Radio Lumière, yo sonje m te fè yon gwo eksperyans maladi kote m te prèske mouri. Ebyen, pandan m te nan faz konvalesans mwen, ebyen, Claude te di m l ap vin vizite m. Yon jou, m leve konsa, m wè Claude ki parèt avèk, m kwè Sony Clergé te la, si m pa twonpe m, Loupson tou, yo parèt. Epi, Claude pote yon kado pou mwen, byen anbale, byen anbale. Epi kounye a, lè m ouvri kado a, kisa m wè? Se yon bèl chèz an bwa mawogani Claude pote pou mwen, byen avèk bèl desen sou li. Li di, Franck, mwen konnen w ap bezwen chèz sa pou w repoze w, pou chita, ebyen se kado sa m pote. Chèz sa, m kwè li an Ayiti jiska prezan. Se yon trè, trè bo souvni. Pafè, pafè. Vwala, se te pastè Franck Doristil k ap viv an Frans ki t ap pale de eksperyans li avèk Claude Louissaint, pastè Claude Louissaint. Mizik sa a, Claude Louissaint rele l Triloji, se yon mizik ki ekri pa Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart, yon gran evanjelis, televanjelis, li te fè mizik sa a e Claude te reprann li. M gen enpresyon lè m ap tande li, pa Claude la pi bèl ke pa Jimmy Swaggart la. Katolik chante l, pwotestan chante li, anglikan chante l, tout moun chante mizik sa a. Nan jèn sitou, nan moman de priyè yo, yon mizik ki trè koni. Emisyon espesyal pou salye le départ de Pasteur Claude Louissaint, Radio Bonheur, la voix des Haïtiens de Kentucky. Youn nan moun nou pral tande kounye la, ki pral pale de pastè Claude Louissaint, se le pasteur Duverna. Anfèt, tout moun Radio Lumière konnen Duverna. E Claude Louissaint te rele l Douvenn. Ann koute, ann koute pastè Duverna k ap pale de eksperyans li avèk Claude Louissaint. Mon ami, se Royer ki ekri m. Royer di, Douv, e nou pran kou wi. Di sa k pase? Li di m nèg nou an tonbe. Fò m di w ke e Claude Louissaint, m pa rankontre misye nan Radio Lumière. Nou byen dans les années 79. Ok. E te gen yon otèl, Claude Raymond, kolonèl Claude Raymond, ansyen kolonèl, te gen yon otèl nan Dèlma 31, la Claude te konn reyini yon klèb literè. M te konn patisipe ladan. Ok. Epi se la tou li konn reyini avèk gwoup ke li genyen an, gwoup chantan ke li genyen an. Ok. E les Réalistes. Wi. E se la tou li kòm, yo, anfen, yo kòmanse li menm avèk Ferrer, e pastè Ferrer, yo kòmanse avèk Jesus Center. Jesus Center, se sa. Wi, la, paske ou konnen li te avèk pastè Ferrer nan Jesus. Se sa. Fò m di w, Claude, nou konn, mwen menm, m konn ale avè l, avèk les Réalistes, nou konn al nan jounen ansanm. E m te byen avèk madanm mwen, nou te byen. Claude se premye moun ki di m, ou mèt renmen a dam sa a, ou mèt renmen a dam sa a, yon bèl dam, yon bon dam, yon bon dam, ou ta renmen a dam sa a wi. Epi m di ok. Epi m vin renmen a madanm mwen. An 86, lè m ap marye, an 86, 9 janvye 86, Claude chante avèk gwoup li nan maryaj mwen. E nou vin, lè Claude, lè m rantre nan radyo a, Claude te gentan kite, epi Claude retounen nan radyo a, nou nan radyo a ansanm. Nou konn, dayè, fò m di w, e radyo sa m ladan an, premye moun ki fè konsè Oasis pou m kòmanse radyo a, pou m jwenn kòb, ti kòb pou m kòmanse radyo a, li rele Claude Louissaint. Anvlòp, distribiye anvlòp lakay li avèk 100 dola ameriken, mande tout moun 100 dola ameriken pou al nan konsè sa a, paske Douvenn, Douvenn pral fè yon radyo. Douvenn pral fè yon radyo. A, misye ranpli Oasis. Misye ranpli Oasis. E m sonje, m sonje dènyè fwa Claude fè priyè ansanm avè m nan radyo a, Claude di m konsa, monchè, ou konn sa k rive Douvenn? M pa gen kòb, men, monchè, fò m òganize kèk konsè aletranje, wi, pou ou la, pou w ka, pou m gen yon radyo, vrèman radyo dyanm. Lè radyo a fin monte, mwen m konn al fè retransmisyon nan legliz misye. E lè misye fin fè operasyon Kiba, lòske li sot Kiba, e 9 è di maten, m ap dejene ansanm ak misye lakay li. Epi misye di, monchè, e lanmò, lanmò, e Labib gen rezon pou di le dernier ami qui sera de di se lanmò, lanmò, lanmò. Lanmò, lanmò, lanmò. E se pawòl sa ke l te di e avèk pastè Duverna, lòske yo te ansanm. Kòm nou t ap di ke mizik Claude Louissaint yo, nou chante yo nan legliz yo, nan Chant d'Espérance, nou aprann yo, nou renmen yo, e yo pral, yo rete kòm de mizik, m ta kab di ke ni mwen menm ni ou menm nou pa kab bliye yo, paske yo fè anpil travay, yo fè anpil travay e nan lavi nou. Lè nou vwè Écho des élus epi nou kòmanse chante mizik sa a, ki di, Ansyen wòch la, ou menm ki pa janm chanje. Émission spéciale en mémoire de pasteur Claude Louissaint, Radio Bonheur, la voix des Haïtiens de Kentucky. Ansyen wòch la, ou menm ki pa janm chanje, yon dènye moun ou pral koute maten an, se yon ansyen de Radio Lumière, se Rodrigue Cole ki te pale tou de eksperyans li avèk Claude Louissaint nan Radio Lumière. Rodrigue Cole. Monchè, se yon, avèk Claude Louissaint ki ale a, se yon pati nan vi m ki ale tou. E nou te genyen de rapò ekstraòdinè. Misye gen yon tanperaman, yon pèfeksyonis. E ou menm pèsonèlman ou konnen ke mwen renmen tout bagay fèt pafè tou, e fèt byen. E alò se n ap di ke pou mwen menm se te yon ansiklopedi ke Claude te reprezante, yon ansiklopedi vivant. Aprè sa m ta di ke misye se yon Dessalines li ye, paske il est très fougueux. Se yon nonm k ap fonse, kèlkeswa sitiyasyon an pa gen anyen k ap rete l, l ap plonje. Epi m ta di ke l ta yon Toussaint tou paske misye fè anpil ouvèti nan mond evanjelik la avèk tèm e sijè tabou ke anpil pastè pa pè antame, men li menm li plonje ladan yo. Epi misye se yon Néhémie tou. C'est un pasteur qui construit epi zam li sou kote l. Donk se konsa m kapab defini Claude Louissaint. Rodrigue Cole ki t ap pale de ce grand serviteur Claude Louissaint. Album sa li make tan l. Avec la voix de Thomas Brice. Mizik ki chante tout kote nèt. Mizik de remèsiman, mèsi. Mwen pa kapab bliye eta mwen te ye. Malgre tout konesans liv lèzòm te ban mwen, mwen pa t kapab pouse pi lwen ke sa m te kab santi. Se pwostitisyon. Claude Louissaint ki kite nou jedi 3 fevriye 2022. Li te lite avèk maladi, miné par la maladie. Gon lè Claude ap ankouraje moun avèk dlo nan zye li, l ap kriye, li konnen ke l ta pral mouri, li konnen ke maladi a t ap fese l atè. Ann koute Claude avèk dlo nan zye k ap di moun pa dekouraje, ki pral chante pa dekouraje. M refize gen konpòtman yon moun ki malad, paske Bondye m nan kominike m deja, li p ap abandone m. Jan m abitye viv la, m ap kontinye viv konsa. Epi tou, lè yon nonm viv an bote, lè w ap mouri, se pou w mouri an bote. Ebyen, byeneme, mwen m avè lanmò a, se pa yon bagay m gen pwoblèm avè l ditou mwen. Lè w veki an bote, se pou w mouri an bote. Donk, si se pou m pase nan maladi sa a, que le nom de l'Eternel soit béni. Men, zanmi an te di m, sa w ret pou w fè pi plis ke sa w fè deja. E pandan dlo ap sòti nan zye m, se pawòl sa yo Lespri met sou kè m. Pa dekouraje, pa dezespere, Bondye w la p ap janm abandone w. Bon, Bondye pa konn bay manti. Depi l fin di m sa, menm si m ap soufri, ki mele mwen. Kèlkeswa pwoblèm m genyen, ki mele mwen. Ou wè lè w bliye pwoblèm yo, pa gen lè yo pase vit konsa. Ou pare pou w bliye pa w yo? Ou konnen sa Bondye fè pou youn, li ka fè l pou lòt. Ou konnen se pa pase pèsonn pi bon k fè Bondye aji pou yo. Ou konnen moun ki apiye tèt yo sou zèpòl Jezi, se yo Jezi grate tèt yo. Ayayay! N ap kanpe depi apre, depi maten an la, nou pral kòmanse di misye, bagay sa k ap fè nou fatige a, nou pa, nou lage l nan men l. Maladi, difikilte lavi, pwoblèm familyal, pwoblèm de chomaj, pwoblèm de delenkans k ap travèse pitit, n ap lage yo nan men misye maten an, wi pa vre? N ap lage yo nan men misye maten an. Epi nou p ap chante mizik, nou p ap chante l vit. Pa vre? Oh, pa dekouraje. Menm lè gwo van tanpèt, wè pa wè, pa dekouraje. dekouraje. Se yon gras Bondye fè w si l mete w nan pozisyon pou w benefisye de moman sa a, pou w al kiltive nivo de fwa sa a. Ou plen pwoblèm wi, men ou p ap pale a tèt ou, paske pwoblèm ou yo Letènèl pran yo. Menm si yo la wi, w ap pale avèk lòt la. Men sa k enteresan se ke lòt la ap pale avè w tou. E Letènèl ap tande, l ap opere. Celui qui croira fermement. Parce que la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Pa gen miray ki p ap tonbe. Claude Louissaint, avèk dlo nan zye, t ap ankouraje moun. Li konnen l ta pral mouri. Claude Louissaint p ap malad ankò, li p ap gen kansè ankò, li p ap gen maladi ankò. Dans les bras de Jésus, Claude Louissaint chanje adrès. Li kite tè sa a pou l al viv avèk Senyè a. Li chanje adrès. Li gen yon lòt adrès. Yon pi bèl adrès. Li pa ka di, Seyè, m pa gen pèsonn ankò. Nou beni non w Seyè pou se sèvitè ki te bay tan li, talan li, tout li menm pou te sèvi w. E ou rele l nan moman ke w te vle. Ou va ankouraje fanmiy nan Seyè, fòtifye legliz ke l ap dirije Mahalaleel, chak moun an patikilye, seche dlo nan zye yo, ba yo fòs pou travèse eprèv sa a. Men nou menm nou gen espwa, Seyè, ke yon jou n ap wè l au grand matin de la résurrection. L'Éternel a donné, l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Mèsi a tout moun ki t ap koute emisyon espesyal sa a sur Radio Bonheur en mémoire de Pasteur Claude Louissaint. Condoléances à toute la famille. Ke Bondye fòtifye yo.